Menm lè w ta fou, ou ta sou, ou ta anraje, oubyen w ta limen yon lanp, oubyen yon pwojektè nan mouda w, pa janm pran sekrè w, lage l nan men yon fanm, menm si w te marye 30, 40 an ansanm avèk li, oubyen yon masisi. Fanm nan, kou li grangou, kou li fache, kou li razè, li menase oubyen w mande l kite l, li lage tout sekrè nan lari. Masisi a li menm, kou tou mounda l grate l oubyen djòl li grate l, li pa bezwen tann li razè ou fache, li lage sekrè nan lari. Prèv gran, nou ka pran Onko Kendji, Mendel kòm egzanp. Si gon moun ou ka fè konfyans a 60, 65, o maksimòm 70 pousan pou fè konfyans se manman w. Kwak sa pa tout. Ok? Pa janm pran chans sa. Fanm pa konn kenbe sekrè, masisi pa kenbe sekrè. Si w santi w fèb, ou gon bagay k ap trakase w sou lestomak ou, ou vle pale avèk yon moun, ou yon moun de konfyans, pran manman w. Si w pa jwenn manman w, al nan twalèt. Si w gon bon, bon, bon grenn zanmi, ke w zanmi avè l depi timoun, danfans lontan k pa janm trèt ou, omwen. Men, antre anndan w latrin ayisyen, chita, rakonte tout sekrè w. Men, non fanm a masisi.